Fanm sa mesye, depi avanyè m ap plede rele l, m pa janm ka jwenn li. Jodi a la, fò m fon fason pou m jwenn ti manzè kanmenm wi. Ok, telefòn nan ap sone. Alo cheri, sa k ap fèt? Ah cheri mwen, m pa ba w manti la, depi avanyè m ap plede rele w la, m pa janm ka, ou pa janm, m pa janm ka jwenn ou. Jodi an la, sèl mwen menm k ap lakay la la, fò w ta fon fason pou w rive lakay la la, paske m ap bezwen w. Ah cheri, ou mèt poze tout bagay nèt, wè manje w p ap sou kont ou, bagay, tout bagay nèt. Big Melo, Big Melo! Ate la. Talè cheri, m ap rele w aprè. Ap gen la. Yo chanje men. Oh, yon ti fanm ap plede koze depi avanyè. Yo. Nan bay dat la. Pa banm tande sa m di w la. Gen tansyon men ou nan manje zanmann. Yo, m chanje fizim depòl baz. Sak pase? Gon ti fanm, fèk gon ti fanm la. Monchè, m bay leve atè a, apati de jodi a lapwen fini pou mwen. Sa w di m la? Koze? Ricardo gen fanm. Oh shit, ti fanm sa. Resan wi. Wè sa k fè m jete zanmann nan men m ap pale de manzè pa kòmsi pa gen okenn kote pou kòmsi menm ti pa l pa depase la pou m ap pale manzè s on sen man manzè pa janm nan afè moun Ou renmen l anpil. Manzè toujou an prive yo kè m menm m kòmanse fè ti sòt sa manzè bay mwen Shit! Fanm sa la ou moutre m nan la e pa ti bèl fanm non men. Ah monchè. Fanm sa li gon tatou bò kwis li. Alèz. Ah, m pa di w, fanm sa e bon fanm li ye. Ah monchè. Fanm sa, m kwè l gon yon mak bò bouda l. Alèz. Ou konn manzè vre men. Manzè renmen met kilòt woz. Ou konn manzè nèt, ou pa bezwen pale ankò. Ou konn manzè nèt. Manzè pa dèyè a li te. Ah, depi w wè l di m tout bagay sa, ou pa menm bezwen ban m kay mwen. Ou konn manzè vre men. Manzè renmen met sandal fanm zòtèy. Ah monchè, pa pale ankò. E lè w pa fò a. Non bon men. Gad jan nèg ka dekri madanm mwen mesye. Enben tou nòmal men. Fanm sa e fanm nèg tout nèg sou katye a wi men.